final la. Final la, li nan men pèp la. E bon, ou konn final la. Donk, ankò yon fwa, mè senpati, kondoleyans a tout moun sa yo. K al pran yon lanmò an jwèt, k al pran yon lanmò, se pa djòb ou. Menm lè nou tout bouke. M ap pale la men menm, nou panse men menm, mwen te senatè, m te pwòch Michel Martelly, e mwen ladann tou, mwen koupab, wi, pa gen pwoblèm. Dèske w te senatè, m koupab, m pa gen pwoblèm. Men koupabilite m nan pa depase limit lan. Paske gen nèg ki, pa egzanp, gen nèg tankou André Michel ki depase limit lan. Gen nèg tankou Youri, zanmi mwen, ki depase limit lan. Gen yon pakèt nèg ki te kont Jovenel ki jodi a pa ka sòti, y ap ba yo sesi, y ap ba yo sela. Orlando Delgado, Dado, anfòm brother. E donk, se sa. Donk jodi a, tout moun m te di yo sa an 2021, m te fè yon tweet, m te di yo sa. M te di yo nou tout ap pèdi. E jodi a, m mèt retounen sou paj mwen, n ap wè, m te di nou tout ap pèdi, nou tout pèdi. Jodi a, si w pran yon bis, m ap repete pou w, youn nan biznis mwen, pa yon sèl non m gen, youn nan grenn biznis mwen ki atè a, si yon bis sot Jakmèl, sot Okay pou l al Pòtoprens, Pòtoprens Okay, ou gen 6000 dola ayisyen pou bay. Ale tounen 3000, 3000. Lè w ap pake bis la, ou ka rete a 2000 dola. Ou ka rete a 3000 dola. Bandi a fè 6000 dola. Tout moun pèdi. Tout moun pèdi. Pa gen moun ki pa pèdi. Michel Martelly ale, nou fon konba avè l pou nou pa vle Jovenel prezidan. Privè pase, li niche tèt plim li, tèt kreyon li, li bon, li vin prezidan peyi a. Jovenel, e Privè fè tout sa l konnen pou l pa kite Jovenel pase, pèp la vote Jovenel. E se menm pèp sa a ki pran lari ankò sou 6 mwa pou l voye Jovenel ale. Mete brenn, mete brenn sou nou. Dominiken fèk kòmanse foure dwèt nan bounda nou. Se Dominiken fèk kòmanse met kaka atè frape nan figi nou. Dominiken fèk kòmanse ap touye nou an Repiblik Dominikèn. Tande! Toutotan n poko konprann ke peyi an se peyi nou li ye, toutotan n poko konprann se nou ki pwoblèm peyi an la blan, nou poko ap avanse. Nou poko ap avanse. Mwen di nou ankò yon fwa, sispann voye prezidan ale. Ou wè premye minis lan, m pa gen pwoblèm non. Paske premye minis lan pa nome, se yon nome. E malman nome. M pa gen pwoblèm non, ke nou fè de gwo manifestasyon. Men fò n fè manifestasyon, epi fò n gon plan de wout. Fò n gon plan. Fò n gon kote n pwale. Se pa voye ale epi that's it, tout moun rantre lakay yo. Nou voye l ale, gèt manman l, epi that's it. Non! Fò n gon plan. N ap voye, n ap voye, jodi a e fèt ti gason m non. Ti bagay la, jodi a e fèt dènye ti gason m nan, Elias. N ap voye yon moun ale, fò nou gon plan. Lè w fin voye ale, sa n ap fè? Nou te bezwen voye Michel Martelly ale, nou te bezwen voye Préval ale, Préval reziste avè nou. Nou te bezwen voye Michel Martelly ale, Michel Martelly reziste avè nou paske minis la te la. De moun sa yo, de moun ki entelijan, Préval e Michel Martelly. Lè yo te mande, lè, kòman il s'appelle, lè kòlèg mwen, Steven Benoît, t ap fè yon goumen kont Martelly pou l te voye, pou l te fè Martelly voye minis la ale, se pou l te ka touye Michel Martelly sou pouvwa a menm jan yo touye Jovenel. Bon, yo t ap jwenn bal tou wi, yo t ap jwenn anpil bagay. M espere. Jodi a Michel Martelly an egzil. An egzil li ye wi. Li gen dwa al Ayiti, men Michel Martelly est en exil. Li an egzil. Èske w konprann? Yon nèg ki te prezidan, ou fè plis ke 6 mwa, prèske 8 mwa yon kote, ebyen w an egzil. 1 an, 2 zan, w an egzil. W an egzil. Donk mentnan, si yon nèg, pa egzanp, le directeur, l'ancien directeur de la police est en exil. Yo an egzil dore. Yo lakay yo, yo ka madanm yo, men yo an egzil. Gon pakèt direktè polis ki fin fè manda yo, yo vin isi, yo an egzil. Donk, y a un problème, y a un problème grave. Ou pa ka fin fè yon manda direktè polis nasyonal epi ou pa ka ret anndan peyi a. Y a un problème. Men menm kòm ansyen senatè, ou pa ka fin pa senatè de la République epi on enlève ta sécurité de Bwa. Il faut ke yo mete des balises pou, pa egzanp, yon nèg tankou Moïse Jean Charles. Ils ont peur de Moïse Jean Charles. Yo toujou kite sekirite avè l. Èske w konprann? Yo toujou kite, yo kite sekirite avèk Moïse Jean Charles. Men, il faut ke lè on nèg fin pran des responsabilités pou peyi, il faut qu'on ait le minimum. Je ne peux pas avoir le minimum. Il faut ke m gen minimum nan. Men m se on grenn nan mouda. M gen nèg avè m. Si y arete m, y ap lage m kanmenm. Paske pèp la ap di, popilasyon ap mande kijan pou yo arete yon nèg ki ap defann tèt li oubyen k ap mache a zam li. M pa tire moun, m pa al vòlè afè moun, m pa nan kidnapin, m pa nan. M gen zam mwen, se pou m pwoteje lakay mwen, se pou m pwoteje tèt mwen, se pou m pwoteje mwen menm. Kouman w vle pou ta mande m pou m al Pòtoprens, m ap pase Taba anlè, pa Taba non, Boutilye, epi pou di m ale si Bondye vle. Non, e pa vre, monchè. Si w bare m nan Pòtoprens, ou fouye m, pa gen pwoblèm. E lapolis ou ye. Pa egzanp, si BLTS fouye m, li la vle fè abi, menm abi l te fè Joël, yo fout Joël nan mouda pikòp la, sot depi Kafou Difò, rive Okay a 2 zè di maten pou rive Okay a 4 è, 5 è di maten. Dèyè yon pikòp a 2 zè di maten. Se imilye. Ou imilye l pase l grimo, ou imilye l pase l gen kòb, men se pa paske w te gen dwòg nan men l, e menm lè w te gen dwòg nan men l, ou t ap pran l ou fout li menòt la, epi ou mete l nan prizon, tann sa lalwa di, lajistis, kounye an la, pral trete, pou yo di si l ap fè 10 an, si l ap fè 15 an. Ou pa gen nan men w jwenn 2 zam. Ou jwenn 2 zam, epi kounye an ou pran li, epi e kòmsi ta di w nèg la pa, se yon bagay li ye, se yon komèsan nèg la ye, li pa gen zam lakay li. Bon, nòmalman, si Ariel t ap fè yon bagay oubyen si moun lajistis yo t ap fè yon bagay, fò yo ta otorize lè komèsan gen mitrayèt lakay yo. E si ou gen grad avoka, ou gen medsen, fò yo ta dakò pou gen yon zam otomatik anndan lakay ou. Oblije, wi. Ou ta oblije gen yon zam otomatik anndan lakay ou. Donk se sa l ye. Se sa l ye. Pa gen manti ladan l. Donk men mwen ri bagay Morvan nan. Se yon bagay ki rizib, m te di l sa. M te di l aprann konn moun. E m te di Theriel sa tou. M te di anbasad amerikèn sa tou. M te di anbasad amerikèn, si yo bezwen yon moun ki pou di yo yon bagay, nou mèt pran m, m pa benyen kòb nan men nou. M pa benyen kòb nan men nou. Nou mèt di mwen, e si nou bezwen enfòmasyon, m ap ba nou enfòmasyon. Paske menm gen grenn nan mouda m, m ka bay enfòmasyon. Lè gon dwòg ki tonbe, yo pa fouti pa konnen. Lorsque vous êtes un don dans peyi w, yon dwòg tonbe, yo vin ofri w. Si yo pa vin ofri w, w ap wè tout moun ki te malere te konn vin mande w, tout ap achte machin. Ou deja konprann. Se pa la manne du ciel ki tonbe. Se yon bagay fasil. Depatman pa m nan, m gen kontwòl li. De Côte de Fer aux Ansaphit, de Côte de Fer aux Ansaphit. Nenpòt bato, nenpòt bagay ki pase, mwen konnen. Paske mwen domisilye, patante dans le département du Sud-Est. Donk, gen de bagay m ka pa konnen. Pa egzanp, yon avyon ki te tonbe e Jakmèl. Men tout moun te sispèk ke avyon an se dwòg li te pote. Men avyon an te genlè te gentan lage dwòg lan. Paske lè avyon an pann, l ap vire sou tout vil Jakmèl la. Chans pa nou, li pa tonbe sou vil la. Paske li t ap chèche pis lan. Li pa ka jwenn li. Men lè l resi jwenn pis lan, li te gen yon gwo limyè l met deyò pou l chèche pis la. Pase a wotè, a wotè kòmsi m ta di w, si w voye yon wòch, ou ka pran l. Epi lè l resi desann, e te 2 avyatè, yo kouri. Yo kouri. Lè yo vini pou yo antre, chans pa mwen, m te sou men mwen. Lè m rele mande sa k pase, yo di m avyon an tonbe. M mande kot, paske Joël gon ponp tou pre avyasyon. Lè yo mande pou yo antre kay, m di pa kite yo antre. Pa kite yo antre kay Joël la, pa kite yo antre. Lò nèg yo ale, pa janm wè yo jiska jodi a. Men yo janm, men tout moun konn, anpil moun konn ki non moun ki site kòm mèt avyon an. Anpil moun Jakmèl konnen, yo site non. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa pa vle di se sa. Sa pa vle di sa moun yo di a se sa. Men yo site non. Donk, si y ap fè ankèt, fò yo fè ankèt. Donk, m te di Theriel sa. E Theriel te di ke Joël Karoly genyen. M te pale a Theriel tou. E ankò yon fwa, m swete l bon anivèsè, paske m kwè avan yè te yè oubyen e te fèt li. E bon anivèsè mon frè. E m te di misye pa gen okenn bagay w ap di. Tankou Morvan di Lamontay. Tout moun Lamontay konn Joël pa gen kay Lamontay. Èske Morvan kanpe l di Joël gen Kolonbyen kache nan Lamontay, gon kay li gen Lamontay? Non, Joël gon kay Seguin. Theriel te di ke Joel se la l al kache dwòg yo, Seguin, m di misye manti. Paske Seguin, depi w antre Seguin, tout pèp la vini. Moun Seguin, sa m ap di a se manti. Depi mwen debake, Joel debake, moun yo vini, yo vin bay blag, yo vin ranse, yo vin chita, paske se yon kay de bagay li ye, de vakans li ye. Men menm konn al ladan l, Joel konn monte la, e kay Joel a sè mwen, men menm konn pran mal. Dayè, lè m te fè bagay avèk Rigolo a, se la m t ale. M pa konn si gen moun ki te wè Rigolo, bagay Rigolo a, e la m t ale. E pa gen okenn moun ki ka andeyò vrèman al kache yon dwòg. Manti li ye. Kòm li te di m se enfòmasyon yo te ba li, oke. Men enfòmasyon an te pa bòn. C'était une mauvaise information. E men menm, mwen di anbasad amerikèn sa deja. M di DEA paske m p ap sèvi a BLTS. Paske BLTS Ayisyen parèy mwen yo ye. Ayisyen parèy mwen, se moun ki ka rete Etazini la, jis pou arete m, jis pou fè wè. Anyen ankò. Fout mwen kalòt pa renmen men nou t ap jwenn avè m tou si n pa touye m. Si n touye m, pa gen pwoblèm. Men depi w nèg arete m, se abi w ap fè, bon, m p ap ba w manti, m p ap ba w manti, m ap bay tèt mwen. M ap bay tèt mwen. Si w arete m avèk fo lajan nan men m, si w arete m avèk dwòg nan men m, si w arete m avèk, pa gen pwoblèm. Men zam, ou pa ka arete m avèk zam, e bagay. Si w arete m avèk zam, w ap lage m kanmenm. Paske c'est un pays désorganisé. Pa gen nèg k ap di m pou m pran wout san m pa gen zam nan men. Amwens ke w vin kanpe dèyè m si je suis un ancien sénateur. W ap ban m bakòp jiskaske kote m ap rive e w ap dòmi nan kote m ap dòmi. Si ce n'est pas le cas, m ap pwoteje tèt mwen. M pa bezwen moun pwoteje m. Dayè m pa fè moun konfyans, se tèt mwen m fè konfyans. Donk m te di Morvan sa. M te di Morvan sa, kounye an la, Morvan, fè tout sa w konnen. Fè tout sa w konnen. Fè tout sa w konnen e pou moun yo kontinye ba w kòb. Se pa sa w kaka cheri. Ou kaka wi, dyare menm, ou kaka menm paske sa w sot fè la, monte pou ap di padon an, ou te, si yo retounen sou tout bagay pou w t ap di, men Morvan, radòt. Twa ka sa w ap di, m pa pral di tout non, men menm tout sa w di sou mwen, san manke youn, m te bay blag sou bagay sa, m gen enpresyon gen moun ki fache. E lè Morvan te di tout bagay sou mwen nèt, e pa gen anyen li pa di, men li te di yon bagay kòm nèg, kòm enbesil, li te di ke ansyen madanm mwen te kite m paske m pa t gen kòb. M se yon pitit yon nèg ki gen kòb nan vil Jakmèl, nenpòt moun ka di w sa. Abitan ki sot andeyò, ki desann, ki vin abite Jakmèl, k ap ba w nouvèl avèk ansyen, avèk majistra, avèk ansyen senatè ki anfas mwen, ki bezwen, ki panse ke m kandida pou senatè, k ap ba w movèz enfòmasyon sou mwen, e men menm m pa fè bagay sa yo. M kwè nan fòs mwen. M kandida jodi a nan Sidès, m wonfle bouda nou tout anba. Nou tout nèt, nou mèt met frè, de frè, twa frè, kat frè, uit frè, m ap fann bouda nou tout. Depi lè m di sa, nou konn ak kiyès m ap pale. M ap fann bouda nou tout, nou youn pa ka kanpe m. Tire sou mwen, nan vil, nan depatman, m ap tire sou nou. Nou konn sa. Nou konnen m pa gen dyòl, men m pa Joel Kaoli, m toujou di nou sa. E Joel Kaoli kite n ap manje li, èske nou konprann, kraze kay li ak kout wòch, fè kaka. Men nou voye wòch sou kay mwen, m p ap di anyen, m ap voye wòch sou kay nou tou menm jan. M gen ekip pa m, nou gen ekip pa nou. Pa kite, tankou jan pwovèb la di, de towo pa ret nan menm savann. Mwen menm m bemòl. M bemòl, mwen tounen m poze. M poze, paske j'ai d'autres chats à fouetter. M gen bagay ki pi enpòtan nan vi mwen e pou m regle. Ok, m gen bagay ki pi enpòtan nan vi mwen. Politique ne m'intéresse plus. Alò, politik aktif, sa vle di politik e kandidati m pa enterese m. Poze kandidati m pa enterese m. Nou menm nou viv nan politik sèlman, nou pa ka fè yon mèd ankò. Menm plante nou pa konn plante kòm nèg andeyò. Men menm m gen yon pakèt m plante lakay mwen anpil. Kote w wè m ye la, m gen tout fwi lakay mwen. M gen tout fwi lakay mwen. Men nou menm nou pa gen anyen lakay nou, e pitit peyizan nou ye. N ap pwone pitit peyizan nou ye, manman nou te sesi, papa nou te sela, men mwen menm m pa konn plante. Men menm ata patat m gen lakay mwen. Ata plan patat mwen gen lakay mwen. M manje patat lè m vle. Paske mwen m gen kokoye, m gen tout bagay, m gen mango fransi, m gen tout mango yo nèt. M gen sapoti. M gen tout sa w konnen. E ata kalbas m gen lakay mwen. Yo pa manje kalbas non, m di w ata kalbas mwen gen lakay mwen. M pa pitit moun andeyò non men. M se pitit yon nèg, yon komèsan anndan vil Jakmèl. M pa pè nou. M di yo sa deja. E Joel ki pè nou. Paske e Joel k ap jwe avè nou. E ankò yon fwa, m ap redi l aswè ankò pou l antre nan zòrèy nou. Nou sòti pou nou te fout Joel deyò nan vil la poutèt waf, swadizan nou fè tout moun konprann ke Joel pran waf. Non. Joel pa pran waf. Jovenel gon bato e nèg Jakmèl li ye l al fèt, li gon bato l fè bato l sot Sendomeng pote siman Jakmèl. Nou bezwen antre nan siman avèk lòt èks senatè parèy nou. Nou konn Joel gen bato, si Joel ka fann bounda nou, nou sòti pou nou fout Joel. Men se mwen ki te gen bato a, mesye dam, les ex senatè e depite e sesi e sela.